a. Non an se Svarenska Monbrun, reprezantan Jenès Kreyòl. Jan mwen te anonse l deja, travay Jenès Kreyòl se pou l pwomot atis lakay yo, aprann konnen yo, kote yo soti ak kote yo vle rive. Jodi a nou gen lan kay la avèk nou Tiger One. Nou pral poze l kèk kesyon, konsa nou pral aprann konnen plis de li. Bonsoir Tiger One. Bonsoir Renska. Jenès Kreyòl byen kontan avèk ou lan kay la jodi a. Di nou non, kòman ou ye? Donk, mwen anfòm, m panse ou pa bezwen vin met pou nou sa, e tout moun k ap gade yo tou kapab wè Tiger One trè anfòm. Donk, m kontan pou m la avèk nou jodi a se. Ok, èske ou ka fè yon ti pale nou de kiyès Tiger One ye? Bon, m ka di an gwo, Tiger One, bon non li se Nene Vladimir. Tiger One se yon jèn, donk, ki fèt Okay, ki leve Okay, ki gen yon karyè mizikal Okay, k ap se e atravè Pòtoprens tou. Donk, anpil moun konnen li sou non sa ki se Tiger One. Donk, nou gen yon pakèt travay nou fè deja. Donk, m panse gen bagay, kòmsi se lè nou pral pale, tankou ou pral vin avèk yo. Donk, moun yo ap byen enbi plis de Tiger One. Di nou non, ki bò non Tiger One nan soti? Donk, non Tiger One nan soti, se atravè konnen. E m te konsidere rap an jeneral kòm yon jeng. Konnen ke nòmalman, e ke tout Lion yo, se reggae yo fè. Donk, mwen menm m chwazi Tiger kòm tig, kòm nèg ki brav, kòm m ap di w la, anndan jeng lan. Kòm yon nèg ki tèlman fò, ou konprann sa m ap di w lan. E answit, se pa djòlè non, ou konprann sa m ap di w lan, se konsa l ye. Se jis sa ke m chwazi non Tiger One. E Tiger One rete Tiger One e pa gen lòt tankou l. Donk, gen anpil lòt, men Tiger One rete number one. Èske ou ka fè yon ti pale nou de pakou ou nan domèn mizikal la? Donk, wi, kapab. Se yon pakou ki vrèman long, ki vrèman vas. Donk, nou kapab di moun yo, mwen nan mizik, sa fè plis ke yon ventèn dane. Donk, m ap frape isi, a Pòtoprens. Donk, m fè albòm deja, m soti demo, m te nan gwoup mizikal isit, gwoup rap, e lèkèl m ka site, m te nan Rap City, apre sa, m te fè Street Niggas, dèfò, tout patnè m yo konnen, sa ki Ozetazini, kòmsi yo konnen, kòmsi lè yo wè entèvyou sa, kòmsi lè m pale de Street Niggas, y ap konnen kisa sa vle di, ou konprann sa m di w lan. Donk, m te gentan fè yon pase nan Pasiflex, Pasiflex ki te vin transfòme an RSB, te vin transfòme an RSB apre yon tan. Donk, pakou lan m fè l avèk yon pakèt atis, e ke kote ke m fè l avèk Don Camelo, Mister Smoke, m fè l avèk Precha, m fè l avèk Jean Bernard Thomas, m fè l avèk Roudyman, Black Fefe, m fè l, m pase pran Fantom, Dotty, Zak Touch, m pase pran Real Adolphe, m pase pran yon pakèt atis, san oubliye Baky. Donk nou gen yon pakèt travay ke nou fè an komen akò, piske ou konnen ke depi se atis nou konekte, donk nou fè anpil travay, anpil travay. E sesi gen de nouvo travay k ap fèt, gen de nouvo aranjman k ap fèt, gen bagay ki pi cho ke bagay ki te la deja. Ki pi gwo difikilte ou te rankontre sou wout ou pandan ke w ap fè mizik ou? Donk, m ka di, pi gwo difikilte ke m te rankontre sou wout mwen, se odebi. Odebi, difikilte a, se kisa l te ye? Pa t gen pwodiksyon. Sa, se te youn nan pi gwo difikilte ki te gen. M sonje epòk pa m nan, menm enstrimantal, menm yon enstrimantal pèpè pou te jwenn, se te yon bagay ki te tèlman difisil. Ou konprann sa m di w lan? E sesi pa t gen studio recording, se te kòmsi la w ap chante, nèg ap tepe w ak yon kasèt. Donk sa, te gen yon pakèt pwoblèm. Se te yon, bon, m pa rele sa difikilte ankò. Kisa ki te pasyone w pou fè mizik? Lè n ap gade jounen jodi a, plen lòt atis. Donk, nòmalman, pasyon, m ka di, mwen fèt e ne avèk mizik anndan m. Ok, donk, mwen menm, m wè, m pa wè lòt bagay ke m ta kapab fè ot ke mizik, paske nòmalman, aprè lekòl, tout sa ke m fè, tout sa ke m aprann, donk, kòmsi youn pa anime m vre, youn pa anime m. Men mizik rete kòmsi yon sistèm, li rete kòmsi yon aparèy, kòmsi ki nan mwen, kòmsi a chak fwa mwen pou m ta kòmsi la yon ti jan swa an dekadans, ou di mwens gen yon pwoblèm, swa strès kèlkonk, mwen se mizik li ye. Se mizik ki sanse kenbe m. Èske w konprann sa m ap di w lan? Donk, sa ki anime m nan mizik lan, li anndan m. Li anndan m, li pi fò pase m. Ki leson ou pote pou nou nan mizik ou yo? Donk, atravè mizik mwen yo, m tèlman gen mizik, m tèlman gen anpil mizik, tout mizik ke m fè, mwen pote leson ladan l. Paske nòmalman, mizik yo se mesaj ke yo ye. Ce sont des messages k ap bon ni pou jèn k ap tande l yo, ni pou peyi an jeneral. Paske nòmalman, anndan mizik lan, dè ke w ap jije, m ka toujou kapab jije anndan mizik mwen kote ke m ap di men sa pou yo ta fè, yo pa fè l, men pa kont, tou fò m pote konsèy. Fò m di donk, e ke jenès la li menm li gen yon jan pou li ye, paske nòmalman, e m pa ka sèlman ap pote kritik bay moun swa k ap dirije kèlkonk, epi m pa pote kritik la, pou m pa pote kòmsi la eleman de repons pou jenès la li menm k ap mal atrap sa y ap voye ba li yo. Donk, si se pou leson, anndan mizik mwen gen anpil leson. Paske nòmalman, nou, lè nou pale de delenkans jivenil, lè nou pale de gwosès prekòs, lè nou pale de povrete, kòmsi, timoun, gen de kòmsi timoun k ap fè timoun, èske w konprann sa m di w lan? Donk tout sa yo se yon seri de leson kòmsi ou pote, m pote atravè mizik yo ki kapab kòmsi diminye to de pwoblèm sa yo. Èske w konprann sa m ap di w lan? Lè nou pale de pwoprete, donk tout sa yo se yon seri de choz e ke m panse se leson yo ye ase, donk pou moun yo konprann egzakteman kisa ke yo dwe fè. Yon atis se yon mesaje. Se yon mesaje ki la, ki pou pote mesaj la, e ki pou l rive kote pou l rive, pou l satiyèt zòrèy moun pou l satiyèt la, epi pou moun nan fè sa l gen pou l fè, nan lè pou l fè l e jan l dwe fè l. An gwo, m kapab di yon atis, li la pou li pote egzanp pou jèn yo. Egzak! Egzak! Li la pou l pote egzanp. Li dwe yon egzanp. Se youn nan rezon ki fè ke nòmalman, w ap wè kou yon atis sòti swa avèk yon mak kèlkonk, w ap wè anpil moun imite l. Donk, men si l fè l mal, tout lòt yo ap imite l mal. Ala imite l mal, kounye a y ap degrade sosyete a. Se youn nan rezon ki fè sosyete pa nou, w ap jwenn gen anpil degradasyon ladan l, sitou avèk mizik. Paske mizik, jan ke lòt kote yo fè l lan, yo fè l an fonksyon de sosyete pa yo. Yo fè l an fonksyon de kilti yo. Men moun k ap fè l bò isit lan, ke li pa pou yo, yo menm yo jis fè l paske yo renmen l. Yo jis fè l, yo rantre l anndan pa yo, yo jis ekate yo de sa ke yo genyen, yo rantre l nan pa yo, jis ki vin rann sa a fè a gate. Donk, ki pa bon. Ou konprann sa m di w lan? Se sa k fè yon atis, se li menm ki se mesaje a. Se paske w ap wè la, si m fè yon videyo, m met yon tenis dwat e gòch, w ap wè la, tout moun ap di, waw! Oh, eh, misye k vin a bagay sa, eh! Tout moun dwat gòch nèt nan peyi a, peyi a dwat gòch. Èske w konprann sa m di w lan? Donk, se konsa l ye. Donk, depi w byen, w ap wè tout moun pral byen. Si w mal, tout moun ap mal. Se konsa l ye. Di nou non, ki pi gwo siksè w e pi gwo regrè w nan domèn mizikal la? Donk, pi gwo siksè mwen, se ke mwen menm, mwen egziste toujou. M toujou ap travay. Donk, pi gwo regrè m, m poko ka atenn kote m vle rive a. Donk, e ke se pa fini, piske m ap viv. Donk, m rete kwè yon jou, m ap franchi liy. Kiyès ki modèl ou nan Etchenmay la? E poukisa se li? E Tiger One, se paske m renmen tèt mwen anpil. Ki pi gwo eksperyans ou depi lè w ap fè mizik? Donk, pi gwo eksperyans mwen, se a Pòtoprens. Donk, se a Lenstiti Fransè. Donk, lè ke m te rive, ou konprann, etan done ke m fè rap, donk, ou konnen, Enstiti Fransè, e fòk ou trè, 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 trè abil lè ke ou rive, lè ke ou kòmsi w ap pre yon bon prezantasyon, w ap fè l, sitou, e genyen de choz pou manage, genyen jan pou atrap kesyon yo lè ke yo vin anfas ou, sitou konnen Enstiti Fransè se toujou an fransè, yon seri de bagay ap fèt, ou konprann sa m ap di w la? Donk, ya, donk, sa pou mwen se te yon eksplwa, se te youn nan pi gwo eksperyans pou mwen, kote ke m te jwenn chans pou m te patisipe avèk yon atis fransè e ke ki rele Oxmo Puccino. Donk, se te yon egzanp, e answit, se te yon etap ki te make m, e ke te gen ouvèti pou lòt swivi te fèt. Men sa pa t rive fèt, vi avèk konjonkti, vi avèk peyi M ap di w se te yon pwoblèm peyi. Donk kòmsi, depi w nan yon peyi, mwen, m se yon moun ke m trè sosyalis, men pa kont, e m trè patriyòt. Men pa kont, gen de choz, gen de fwa m rete, m ap reflechi, m wè peyi m nan poko pre nan peyi. Ou konprann sa m ap di w lan? Donk, ou toujou aleka, ou toujou gon bagay ou manke, ou toujou gon bagay pou w ta fè, kòmsi ki enposib pou ou a yon moman done. Ki nouvo pwodui ou gen pou pote pou fan ou yo ki ap gade w kounye a? Donk, fan mwen yo k ap gade m pou kounya la, nouvo pwodui mwen gen pou yo, m ka di m gen 2. Mwen gen Relèv 3. Relèv 3, se yon pwodui nòmalman e ke ki pale, jan ke nou t ap pale de mesaj talè a. Relèv 3, se yon mizik ki vrèman, m ka di kòmsi se yon mesaj dirèk ke li ye, e pou jenès la, e ke pou chak moun k ap viv sou tè a. Donk, e lòt pwodui nou genyen, nou genyen Mwen Reyanime. Mwen Reyanime se youn nan pwodui ki deja prepare. Cover a deja nan wout. E m kwè ke se KDO. Zanmi pa m, se KDO k ap design tout bagay. Se MB Duclona Mickenson, se yo k ap fè tout bagay frè m, jan l ye a. E nòmalman l ap vini. E ke videyo a nan wout, mizik la gentan fini, mizik lan pral lage trè to. Epi pou nou moutre moun yo e ke kisa k gen la, paske menm Tiger ki la ayè a, se li menm ki la jodi a. Ou konprann? Nou konnen Tiger One te fè anpil tan kanpe. Kounye a, m ap remake Tiger One fè yon comeback. Donk, èske Tiger One ap retounen number one Vilokay la? Kisa Vilokay ka atann de ou? Donk, nou ka di l deja, e ke jan ke nou t ap pale o debi, Tiger One rete youn nan atis ki pa janm bese lè bra, ki pa janm depoze plim. E m di sa atravè mizik mwen. Donk, depatman an ka toujou rete kwè ke ka toujou atann siksè nan men m, ka toujou atann yon pakèt bagay nan men m, paske m tounen, m tounen avèk yon package, ze m plen. Nou konprann, ze m plen, sa vle di m vin avèk tou lè bagay. Sa vle di gen de kadans m te ka genyen yè, tankou pa egzanp, lè m t ap veye, tankou viv sou kont moun. Tankou pa egzanp, si m te bezwen antre nan estidyo, se yon moun ki pou di m Tiger One si, si m te bezwen al nan shop, se moun k ap di m Tiger One la. Non, pa gen bagay sa kounye a. Ou konprann sa m di w lan? M gen bòs, anplis, mwen menm, m gen finans. Èske w konprann sa m ap di w lan? Lajan fè sèk la, se konsa tout bagay yo ye. Donk, si ke w pa gen mwayen, w ap tou. Sa k fè m fè anpil tan. M fè tan, m poze pou m al met kòb sou kanè m. Epi pou Tiger One retounen jan ke l te ye. Di nou non Tiger One, èske w gen madanm, èske w gen pitit? Wi, m gen madanm, wi, mwen gen pitit. Tiger One, si ta gen yon atis nan vil Okay ou ta anvi featuring avè l, kiyès li t ap ye? Non, donk, m ka di, ban m retire anvi featuring lan. Wè si ta gen yon atis mwen menm m vle kòmsi bay kòmsi akolad avè l. Kòmsi si se mwen ki pou ta kòmsi la la, ki pou ta rann atis sa pase, mwen m la, m rete disponib pou m fè l avè l. M gen 2 atis Okay ki make m. Paske depi w wè kòmsi la yon atis ap fè moun aprann respekte valè, ap fè moun aprann apresye valè, donk atis sa se yon atis ke ki dwe respekte, ki dwe kòmsi la yon lòt atis k ap monte ki deja anlè, ka toujou pase men pran l, ka toujou fè nenpòt travay ansanm avèk li. Donk m gen 2 atis. Premye atis lan mwen gen Djagao. Djagao se yon nèg ke m bay anpil respè e ki te fè Okay fyè de nou. Answit mwen gen J-Man Problem. J-Man Problem se youn nan atis k ap travay trè dur ke m renmen sa. E misye fè pwojè ki te pale w de li an ki vrèman bèl, ki vrèman bon. Donk se 2 atis sa yo. Pou lenstan. Mèsi Tiger One. Mèsi Renska. Jenès Kreyòl remèsye w dèske ou te asepte envitasyon ke nou te fè w jodi a. Donk, mwen te vrèman apresye e renmen sa. Paske nòmalman, dèke w jwenn yon envitasyon, donk se pa bagay ki tèlman fasil, donk pou jwenn ke de jèn k ap fè de choz ekstraòdinè, donk k ap envite yon seri de jèn atis e ke vin pale de yo, vin di kiyès yo ye, vin di kisa y ap fè, kisa y ap regle sou HMI lan. Donk, mwen apresye sa anpil. M panse ke moun yo aprann anpil de ou e mwen ret kwè gen anpil nouvo bagay ou gen dèyè epi gen anpil nouvo bagay ki ap vini. Toutafè. Paske package lan la, n ap travay li, n ap travay trè, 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 trè dur, n ap travay d'arrache-pied pou nou pote yon seri de choz. Donk, m panse ke moun yo ap satisfè. Se te Svarenska Monbrun, reprezantan Jenès Kreyòl. Pa bliye, toujou swiv Jenès Kreyòl sou Facebook ak sou YouTube. Tiger One, n ap wè yon lòt fwa ankò. Yon lòt fwa n ap wè, Renska e Jenès Kreyòl. Mèsi, mèsi, mèsi anpil. Mèsi tout zanmi ki t ap tande nou e gade nou. Yon lòt fwa, n ap wè. Ret veye pou yon pwochen emisyon. Nou se Talan Lakay, talan lakay se nou.